Kijan nou ye timoun nou sou yo? Jodi a la mwen pote yon lòt resèt pou nou, ebyen ki pa lòt ke yon ti sobremeza ki fèt ansanm avèk fèy chou vè. Donk, nou pral wè kòman ke resèt sa a fèt, trè enteresan, trè gou. Donk, si ou poko abòne ansanm avèk chanèl sa, m ap envite ou fè sa kounye a. Al swiv nou sou YouTube e sou Facebook pou kapab resevwa tout notifikasyon de videyo ke Widoo pibliye yo. Nou pral wè kòman ke resèt sa a fèt. Ok mes amours, la mwen gen 3 grenn ze epi mwen genyen 3 fèy chou vè. Chou ki vè lan, kote ke chou a fèk ap vini an, epi se li menm fèy sa. Mwen mete li nan blender a, kisa m ap fè? M ap blende l. M ap byen blende l, m ap byen blende l, kote ke mwen pa bliye mwen mete 3 grenn ze, epi m pran 3 branch, 3 fèy chou. Donk, pou moun ki Brezil, li rele couve, folha de couve. Donk, ou kapab jwenn li nan tout sipèmache. Epi, mes amours, pandan fèy mwen ap blende a, kisa m pral fè? M ap mete 250 ml dlo. 250 ml dlo mwen mete. Epi mwen mete ladan li, mes amours, yon tas sik. Mwen mete yon tas sik, epi kounye a mwen pral mete demi tas lwil ladan. Epi m ap kite l byen blende, byen blende, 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 blende. Epi apre kwa pou m ka al pase a swit la. Kounye a mwen pral retire l, e kisa mwen pral fè, mes amours, mwen pral vide l nan yon bòl. Nou wè koulè li? Kounye a mwen vide l nan yon bòl, kisa m ap fè kounye a? Mwen ap mete 2 tas farin. Mwen m p ap mete farin mwen an, mwen p ap mete tout an yon sèl kou, m ap mete yo au fur et à mesure. E pa 2 tas non, alò sorry, mwen mete yon tas edmi farin. Mwen ap mete l au fur et à mesure ke mwen ap vide l epi mwen toujou ap brase l. Widoo pa janm p ap goute. M ap brase l byen brase l la, m ap byen brase l. Epi pou m kapab al fè swit la. Alò, se yon ti gato ki vrè, vrè, vrèman enteresan, donk ki vrèman bon e trè, trè rapid. Li pa pèdi tan, li pa pran tan ditou, ditou, mes amours. Donk, epi kounye a la, kisa m pral fè? Mwen ajoute poud elevasyon. Pou moun ki Brezil ki toujou ap mande, se fermento químico em pó. Donk, se konsa li rele isi Brezil. Ok, ti nou sou kounye a m fin byen brase l, nou ap gade nou wè la. Kounye a mwen pran moul mwen an, mwen ap pase bè ladan. M ap pase bè la nan tout kò l, afen ke m pral vide engredyan m lan. M pral vide sa ke m te blende a, pat mwen. Mwen vide l nan moul mwen an, ebyen ti nounous yo, kisa k pase kounye a mwen pral mete l nan fou. M te gentan met fou m lan chofe a 200 degre, mwen pral mete l, epi pou l kapab prè nan anviwon 30 minit, mes amours. Ebyen kounye a kisa m pral fè, mwen mete l nan fou, ebyen kounye a kisa m ap fè, mwen bezwen yon demi bwat lèt, lèt condensado, sa nou rele lèt Nestlé Ayiti an, lèt kondanse. Donk mwen mete demi bwat, mwen pa mete yon bwat, mwen mete demi bwat. Ebyen kisa m pral fè, mwen prale mete, sa se yon grenn sitwon ke m prije ladan. Donk mwen pral byen, byen, byen bat li, byen bat li, pou l kapab delye, pou ji sitwon kapab byen delye ansanm avèk lèt kondanse m nan. M ap raple ou menm ki nan Brezil cheve w ap kase, l ap fè chit, ebyen li pa lòt, fè chwa de pwodui Rose Afro Beleza. Si ke w ta vle fè eksperyans ansanm avè l, ou kapab antre an kontak ansanm avèk nou epi n ap kapab ede w. La m ap prije sitwon toujou ladan l, paske sitwon te yon ti jan manke, pa bliye m di nou m te mete yon grenn sitwon, epi kounye a kisa m fè, m ale m pran yon bò sitwon ankò, mwen prije ladan l paske mwen pa bezwen li près, twò près. Mwen bezwen ke l delye e pou l kapab gen bon ti gou sitwon an ladan l, mes chouchous. Ebyen, kounye a kisa m fè? Mwen ajoute anviwon 3 kiyè, 3 kiyè krèm lèt. Pou moun ki Ayiti yo, se krèm frèch ke l rele. Mwen ajoute anviwon 3 kiyè, mwen byen brase l. Ebyen, kounye a kisa m pral fè? Mwen mete l nan frijidè pou l fè yon ti tan. Ebyen, vwala ti nounous Widoo yo. Gato m nan gentan prè, li gentan prè, li gentan prè. Mwen pran yon kouto, mwen ap pase nan kò li pou li kapab dekole nan moul lan. Epi mwen pral chavire l pou nou kapab wè rezilta a. Pow! Sa nou wè mes amours? Bèl! E pa sèlman bèl la, li santi bon e l gou nan bouch. Ayayay! Ebyen ou menm ki te pa t panse ke yo konn fè gato a chou, ebyen vwala mes amours ke ou kapab fè l ansanm avè l. Donk se vrèman vrèman enteresan, ou kapab ale fè eksperyans lan. Men kounye a kisa m ap met sou li la? Ti nounous Widoo yo se egzakteman sa mwen te bat lan ki te fèt ansanm avèk lèt kondanse epi sitwon ansanm avèk krèm lèt. Donk se yo menm, se yo menm mwen itilize pou m te kapab pou m ka mete sou tèt sobremeza m nan ki tèlman gout, ki tèl, alò. Desè alò isi an yo rele l sobremeza men Ayiti se desè donk se li menm ke mwen te fè pote pou nou aswè a la ki vrèman vrèman enteresan ki vrèman vrèman bon ki vrèman santi bon ebyen mes amours n ap bezwen sa pou kay la n ap bezwen l si w gen yon ti resepsyon ou kapab fè l w ap fè yon fèt ou kapab fè l pou kapab bay tout moun patisipe ladann ti cheri doudou m yo. Nou konnen Widoo toujou panse ansanm avèk nou pou l kapab toujou pote de touch ki diferan nan kwizin nan, paske se youn nan bagay, kòm mwen toujou di l nan tout nan videyo ke m fè, kwizine se youn nan bagay ki toujou mete kay la an gete, ki toujou mete yon chalè, yon lanmou nan relasyon yo pa rapò ansanm avèk nouvote k ap genyen lan kay la, ou mèt wè cheri a te sa l te ye, li te konn manje nan lari, chanje taktik, kòman ou te konn fè manje, chanje pla yo, chanje meni yo, m garanti w ke w ap jwenn yon solisyon, e lè sa a cheri a l ap kontan pou l kapab toujou vin manje nan kay la. Ebyen, ale fè ti resèt sa pou zanmi w, pou fanmi w, toutfwa ou menm ou pa ta renmen dekò sa ki grosso modo, epi ou kapab fè yon nouvo dekò epi ou voye l montre Widoo e m ap tèlman kontan. E m ap envite w lè w fè, lè w fin fè eksperyans sa, ou kapab pataje videyo ansanm avèk nou, swa nan kòmantè oubyen ou kapab voye l pou nou sou WhatsApp nou oubyen an prive sou Facebook nou. Sa nou wè? Li vrèman bèl anndan, sòf anndan l vè paske li pran koulè fèy lan egzakteman. Li vrèman, vrèman, vrèman gou. Mwen fè eksperyans lan, mwen manje l, li vrèman enteresan. Ou menm ou ta renmen fè eksperyans sa tou? Ebyen pa ezite, ou mèt al eseye fè l kote ke John ap vrèman kontan, Peter ap vrèman kontan, Johnny ap vrèman kontan ke ti gato sa ou ofri ansanm avè l, manmi ap kontan, papi ap kontan, ebyen tout fanmi nan kay la y ap vrèman kontan pou yo pral degiste yon nouvo resèt konsa, yon bagay ke yo pa t panse ke ou te kapab ou ta fè ansanm avè l, ebyen ou rive reyalize l mes chéris. Ebyen degaje nou! Widoo pa vini pou l rete. M te jis vini pou m pote sa pou nou, ebyen m ap kite sa la, m ap retounen vin pran l yon lòt fwa. Pa bliye ke Widoo renmen nou anpil. E lè konsa sa k ap toujou fè kè m kontan pou m kapab toujou anvi pote resèt pou nou, se lè ke nou pataje videyo yo, nou kite yon like pou sou videyo a, epi nou envite yon lòt zanmi pou l kapab fè pati de fanmi sa ki se fanmi Widoo. Ebyen mes amours, yon gwo gwo bizou pou nou ni gason yo ni mesye ni fi yo yon gwo bizou pou nou. Pa bliye ke Widoo renmen nou anpil. Mwah!